Bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Android Poz lan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab wè osinon kòman ou kapab devwale tout sekrè ki kache nan telefòn ou. Bon, mwen vin montre w fè sa byen rapid. E sa m ap mande senpleman pou fè pou nou se abòne si tout fwa ou fèk rive sou chanèl sa ou kapab klike pou vizite chanèl la paske nou deja fè anpil videyo e sou Android e se sak fè map diw abòne e pataje pou plis moun kapab wèl e like kòmante pou dim sa ke ou panse de videyo sa e byen rapid nap pran ti poz nap tounen. Ok nou retounen. Pou fè sa wap jis klike sou paramèt telefòn ou. Lè ke ou fin klike sou paramèt telefòn ou, pou mwens detay wap jis klike sou ba de rechèch epi wap ekri wap ekri nimewo byen rapid. Lè ke ou fin ekri nimewo, epi wap jis glise dwèt ou, wap klike sou nimewo de build. Jan nou kapab gade la, nou wèl, epi m klike sou li, nou wèl, nimewo de build. Epi pandan m klike sou li, ou deja wap wè anba nèt, gen yon kote ki make nimewo de build la ankò, epi wap klike sou li 7 fwa. Ok, donk pandan ke ou fin fè sa, epi wap konfime e kòd ki sou telefòn ou an, mwen menm se kòd chema mwen mete, ou menm si se kòd pin, yap di w konfime kòd pin nan. Ok, ou wè sa yo di la, vous êtes désormais un développeur. Se ke m deja an mod devlopè. Si nou kapab gade la, m pral ekri dev, yap tou banm tout opsyon ki kòmanse pa dev yo. M pral montre nou mod devlopè m ki deja aktive. Donk m pral montre nou. Si m glise menm m antre nan apwopo. Epi m ap klike nan non, non, non. Si m klike nan sistèm. Epi lè ke m rive nan sistèm nan, n ap wè la ki opsyon pou lè devlopè. Si w klike la, n ap wè tout opsyon ki devlope yo nan telefòn ou an, ou wè. Tout opsyon devlopè yo nan telefòn nan. Nou kapab wè tout sa yo se opsyon ki kache. Men, m deja fè plizyè videyo sou opsyon devlopè yo. Ou kapab rive nan deskripsyon videyo an. Epi, w ap klike sou yo, w ap wè tout videyo ke m fè sou sa deja, kote m aktive kèk mod devlopè. Pa kouri al aktive konsa, paske gen kèk bagay ou ka dezaktive, konsa tou gen kèk bagay ou ka aktive sou telefòn ou ki bon, konsa tou ou ka dezaktive kèk bagay ki te bon sou telefòn nan, ou ka jwe nan li, donk tout bagay mal pase. Ebyen se rezon sa k fè m di w ale nan deskripsyon videyo a epi n ap wè tout sa m deja fè sou li yo, nou kapab gade yo e si yo enterese nou, donk nou kapab aktive. Ebyen, pa bliye abòne anvan w kite chanèl sa, e si w fèk antre sou chanèl sa, pa bliye al vizite chanèl nou an ki se Android Pods e pataje l e kòmante e like videyo an. Ebyen, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.